Poukisa w mennen Jessica tribinal? Wi, mesye le jij. Avanyè Jessica al nan yon restoran, li kwaze yon nèg pou la premyè fwa, epi l plimen a nèg la. Pandansetan, e mwen ki ta dwe jwenn plimen sa. Sa k fè yo ki ta dwe jwenn li? M pral di w, m te toujou la pou Jessica pandan tout 3 zan relasyon l la avèk Junior. Epòl mwen te toujou la lè manzè ap kriye, zòrèy mwen te toujou la pou l tande manzè. E chak lè Junior fè manzè yon kaka, manzè vin kriye ban mwen, m te toujou la pou m konsole l. E chak lè m fin konsole l, manzè, li retounen al jwenn malpwòpte a ankò. Epi finalman, manzè resi kite a Junior, m panse pral tou pa m. Manzè al nan yon restoran, l kwaze yon nèg, menm jou an l plimen a nèg lan. Sa sa konsène w? Sa sa gade w? An, sa pa gade m. Mwen menm ki fè 3 zan ap konsole w, k ap travay, m pa janm jwenn anyen. Nèg la pa menm fè 30 minit ap kraze pou ba l kraze w, sa pa kontwole, sa pa gade m. Non, sa pa gade w. Mwen menm m vle sa ki revyen m de dwa mwen menm. Ok Jessica. Wi, mesye le jij. Ki nimewo misye ye nan lis nèg ou gen pou kraze avè yo a? De ki lis w ap pale la? Oh, chak fanm gon lis konsa, ou pa gen l ou menm? Oh non, m pa gen bagay konsa. Epitou menm si m te gen lis, li pa t ap nan lis la, m te toujou di l m wè l kòm yon senp zanmi, li pa ka renmen avè m. Ah non Jessica. Epi l rele m tribinal sou pwòp bòbòt mwen ankò? Bagay yo pa fèt konsa Jessica. Fò w rekonpanse kouraj nèg la. Pa vre Jimmy? Wi, wi mesye le jij. Oh, sa w ap di konsa jij la? Sa w tande a. E ou pa menm moutre w regrèt sa w fè nèg la menm. Sa m pral regrèt la? Poutèt sa m ap kondane w fè 20 minit ap plimen a Jimmy. Yes! 5 ke cheri! Oh mezanmi nan kisa moun pran?